sa gen pwoblèm dola la, pou du premye o 5 jen, Sogebank, medam e mesye, gade la a, Sogebank, Sogebank achte 14 273 096 dola, medam e mesye. Eske n byen tande? Pou jan nou tande peyi a li gen pwoblèm dola, du premye o 5 jen, n ap gade la a, dokiman sa a se BRH ki pibliye l, du premye o 5 jen, sètadi pratikman nan 4 jou, Sogebank achte 14 273 096 dola. M te gen ti pwoblèm, m di kèt nan 4 jou li, kèt ou kwè l posib pou Sogebank achte tout kòb sa a? M rele ekonomis lan, m di kèt ekonomis pa m, gon ti pwoblèm la, èske sa a se goud oubyen dola? Li di m non, se dola. Si m fè erè, se ekonomis mwen an ki twonpe m. Sogebank achte nan 4 jou 14 273 dola ameriken, medam e mesye. Ok? Ou konn konbyen kòb li t achte yo? Li t achte dola sa yo a 111 goud anviwon. Menm Sogebank sa a, du premye o 5 jen, nou vin la a nan espas sa a la a, m espere ke n byen wè. Menm Sogebank sa a, pandan menm moman ke l achte kòb sa a, li vann, li vann 14 milyon, ok, li vann 14 568 107 dola. Eske n tande? E li vin fon gen, li vin fon benefis de 14 820 520 goud lèzami. Ok? Li vin fè on benefis de 14 820 520 goud. Paske la n ap gade, wè gen estime a li 14 milyon. E Sogebank, malgre tout sa nou tande k ap pale la a, k ap di la a, Sogebank se yonn nan bank nan peyi Dayiti pandan peryòd sa a ki pa fè, ki fè mwens kòb sou dola ameriken an. Paske li gen yon spread ke li plizoumwen respekte. Si n gade la a, spread la pou Sogebank se yon goud. Se anviwon yon goud avèk kèlke santim. Pataje live la, pataje l, pataje l pou n konprann. Dezyèm bank, gen de bagay ekstrèmeman enpòtan ke n pral tande la, medam e mesye. Dezyèm bank sa a, ki se Unibank. Si m gade la, Unibank, medam e mesye, du premye o 5 jen, achte 12 781 693 dola ameriken. Nou tande peyi a gen pwoblèm dola. Woy, pa gen dola nan peyi a, dola chè, etsetera. Wi, gen pwoblèm dola. Men pa pou mesye dam sa yo. Pa pou mesye dam sa yo, medam e mesye. Unibank, du premye o 5 jen 2020, selon sa Banque de la République d'Haïti di, BRH, achte plis de 12 milyon de dola ameriken. Li t achte yo a 110 goud. Medam e mesye, nan menm peryòd la, Unibank vann pou 11 milyon 373, pa vann pou, li vann 11 373 667 dola. E li t achte kòb sa a 110 goud, li vann kòb la a 113 goud, medam e mesye. Si n gade la pou Unibank, spread la se 2 goud 74 santim. Sa vle di, kontrèman a Sogebank la, nou te wè ki te fè yon benefis de 1 goud sou dola ke l t achte pandan peryòd la, Unibank, li fè prèske 3 goud. Antouka, 2,7 goud. E pandan peryòd sa a, lèzami, Unibank fè yon benefis. Bon, kòman malere ka fè viv vre, mesye, nan peyi Dayiti? Du premye o 5 jen, Unibank achte, Unibank fè yon benefis de 31 232 375 goud. Wè, peyi a l gen rezon jan ke l ye la, paske jan nèg sa yo ap tete la, kòmsi w panse, kòmsi nèg sa yo ap janm vle ke peyi Dayiti gon seri de parlemantè serye k ap lejifere nan enterè pèp. Alò, jan nèg sa yo ap tete la, nan yon semèn pou yon bank fè, pou yon bank fè plis pase 31 milyon goud kòm benefis nan zafè dola ameriken sèlman. Alò la, w ap konprann ke dezòmè, Nèg sa yo, yo pa gen enterè pou ke peyi a fonksyone tankou yon peyi serye veritableman. Malerezman, gon seri de moun, lè w ap pale la sou Facebook, ou konnen trè klèman ke w ap pale nan enterè l, men malerezman, li pa konprann si se nan enterè l ke w ap pale, l ap joure w pou granmèsi. Erezman, Wendy Phel son nèg ki pa ret a moun, mikwo l la se li k achte l, l ap fè travay li jan l ke l konnen e l pa bezwen gen relasyon avèk pyès nèg nan peyi Dayiti k ap fè politik oubyen k nan sektè prive pou lè l ap pale, pou lè l tonbe sou yon dosye pou l kapab pale san fòs kote, san pwoblèm. Èske n tande? Peyi a gen pwoblèm dola wi. Peyi a gen pwoblèm dola. Sa poko janm anyen toujou. Ann pran yon twazyèm bank ki se Capital Bank. Du premye o 5 jen, medam e mesye, Capital Bank li vini dèyè, dèyè Unibank avèk Sogebank. Bon, paske nèg sa yo gen plis relasyon deja, ou konprann? Capital Bank achte pou 3, bon, achte 3 milyon 913 mil 827 dola ameriken. Si w poko abòne avèk Unison nou, pa bliye abòne w avèk Unison nou. Jodi a se anivèsè Unison nou e fè n kado sa, abòne w kounya. Capital Bank achte 3 milyon 913 mil dola ameriken. Capital Bank te achte kòb sa a 109 goud. Capital Bank vin vann kòb sa a nan menm peryòd la. Capital Bank vann 4 milyon 16 mil 256 dola ameriken. Wè sa yo, medam e mesye, mwen kèt. Nan 4 jou pou tout kòb sa yo ap brase nan sektè bankè a. Nan 4 jou sèlman. Alò,